Pèp ayisyen, ke Bondye beni nou. Bonjour à tous. Mwen se Pastè Eliacim Torres. Mwen se Pòtoriken de nesans. Men mwen toujou di ke mwen se Ayisyen de kè. Paske sa fè 48 ane depi mwen rive an Ayiti. Lè sa mwen te gen 20 an. E pandan tout ane sa yo, mwen sèvi Bondye an Ayiti. Nou fonde plizyè legliz e nou fè anpil travay pou glwa Bondye. Nou fonde plizyè lekòl. Men jodi a, isi a Pòtoriko, nan legliz santral, nou leve drapo Ayiti ansanm avèk drapo pòtoriken kòm yon senbòl de solidarite pou sitiyasyon ke Ayiti ap pase. Mwen vle ankouraje nou, pa pèdi lafwa, pa pèdi lespwa. Bondye toujou vivan. Bondye pa janm mouri. Mwen konnen jodi a se yon jou tris, sitou pou nou menm, paske apre 50 an ke legliz nou t ap fonksyone nan Premye Avni Bòlòs, li pa fonksyone jodi a. Paske bann sa yo k ap domine peyi a, yo antre nan zòn nan, yo bay 72 èdtan pou tout moun kite zòn nan. Tout byeneme oblije pati. Tout byeneme oblije kouri. E se pa legliz pa nou an sèlman. Gen anpil legliz nan tout Pòtoprens ki pa ka adore maten an jan yo te konn adore nòmalman. Poukisa? Paske lamechanste ap domine peyi a. Men, nou gen yon Bondye nan syèl la ki jis. Mwen ta renmen di tout moun sa yo ki leve pou pèsekite legliz. Jiskaprezan dan listwa, pa gen yon sèl òm, pa gen yon sèl wayòm, pa gen yon sèl gouvènman ki kanpe depi l kòmanse pèsekite legliz. Legliz, se Jezi Kris ki achte li atravè san li ki te vèse sou lakwa. Nou menm ki kretyen, nou gen yon garanti. Se ke Jezi di nou, li va la ansanm avèk nou tous les jours de la vie. E Labib di, si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Bondye pou nou. Bondye an favè de nou menm. Mwen swete e mwen egzòte tout kretyen an Ayiti, kenbe lafwa, pa dekouraje. Menm si ou pèdi lavi ou, konnen nan syèl la, gen yon vi etènèl pou ou. Tout byen sa yo sou tè a, yo tanporèl. Men Bondye gen yon bagay etènèl pou nou menm. Pèp ayisyen, pa dekouraje. Gen anpil peyi ki ansanm avèk nou. Menm si nou wè gran pouvwa di monn endiferan, Bondye, pli gran pouvwa ki egziste, li pa endiferan. Bondye konnen sa n ap pase. Nou menm, nan legliz ke mwen dirije pa lagras Bondye, nou pwoklame yon jèn entènasyonal. Nan tout legliz yo ki tande mwen, e semèn sa, nou gen semèn de priyè nan tout legliz nou yo, pou Bondye kapab di yon mo pou Ayiti. Ayisyen, pa dekouraje. Pitit mwen yo dan lafwa, pitit adoptif mwen yo ki an Ayiti, pastè yo ki travay ansanm avèk nou, Bondye pou nou. L ap ouvri pòt, l ap fè yon mirak. Bondye beni nou. Bon kouraj. Viktwa se pou nou. O non de Jezi de Nazarèt. Amèn.